Men w ap touye bandi a? M pa monchè. Mwen la w ap ban m kleren. Yo fin ap touye bandi a, tande? M p ap bwè men, m p ap bwè men, m poko manje men, m pral bwè kleren men. Kote w fè look sa men? Yo toujou di nèg lèd pa ka trese. Men m on bo gason, men m trese men. M alamòd. Ou konprann? Bwode fly li ye, ou konprann? Ki move look sa men? Oh! Men bwode fly la ye. Bon, men sa genlè nan restoran fè li. Ah. Kyèt! Jòfitay. Medam nan ye? Medam nou dwe a ye men. Vire, vire. Nou pa bezwen vire figi nou. Tankou nou menm e kòb mwen nou pa peye m. Nou pa pase lòt bò ankò pou nou pa peye m kòb mwen. E n ap peye m kòb mwen. N ap peye m kòb mwen. Nou fin manje manje m epi nou pa vle peye m. N ap peye m. N ap peye m nou toulede a. N ap peye m. Nou di, talè madanm, nou di. Djòl fritay ou menm. W ap peye, n ap peye m, n ap peye m, n ap peye m. Talè ban m di w, èske nou di nou p ap peye w? Ni ou menm, ni Butterfly, ni djòl fritay, n ap peye m kòb mwen. Nou achte manje m, nou pa ban m, nou pa peye m, peye m lajan m. Peye m lajan. Ki tande m pa pral tande nou ankò. M pa pral tande nou ankò. Bon poukisa nou achte, poukisa m pa ka tande nou? Poukisa? Kòb la, ban m kòb la. E m p ap vire la san nou pa ban m kòb la. Ok cheri. Jòfitay, jodi a e mwen k ap peye jodi a. Non, m ap peye. Non, avan yè. Bon poukisa tout diskisyon sa a? E lajan m mande nou wi. Cheri, m ap peye. Non, avan yè, avan yè ou te peye, yè ou peye, jedi ou peye ankò. Jodi a mwen k deside peye. W ap peye? Wi, m ap peye. Ou wè sa n ap fè pou ou cheri? M ap tande wi. Tande, ou mèt tann nou la. Tann nou la ki bò? M pa nan tann la, n ap ban m lajan, m pa nan tann. Nou pa pase la ankò non. Kote nou konn pase a, kote m vann nan, nou pa pase la ankò. Nou pa pase la ankò. N achte 2 manje nan men m epi nou retounen vin pran 2 ankò. Konbyen kòb sa fè? Sa fè 300 dola. 300 dola? Wi. Mwen menm, m ap peye w, m ap mete 300 dola. M di Jòf la mwen k ap peye jodi a. Non, ou pa ka, m di w m ap peye. M di w m ap peye, ou di w ap peye. Mami, lò konsa nou gwosè. Men sa m ap fè. M pral fè yon kous a misye, n ap kouri, n ap kouri. N ap kouri, swa l tounen anvan li k ap peye. Paske men menm m ap peye. Epi degaje nou e nou m ap tann la paske m bezwen lajan. Kenbe telefòn sa. Kenbe telefòn nan. Poukisa telefòn nan? E lajan m bezwen. Kenbe l. Nou pa sove ankò bwa. Ou konprann? Nou pral kouri. Nou pral kouri. Nou pral kouri. Swa l tounen anvan, se li k ap peye w. Nou pral kouri, n ap fè kou sa. Wè, misye Jòfita bò kenbe telefòn nan, n ap kouri, swa l tounen anvan, e li k ap peye w. Mwen nou m ap tann la. Degaje nou al fè sa nou pral fè a. Nou nan kouri, n ap fè de fè. Nou pral kouri. Gade. Gade wi. Nou pral kouri. Sa k tounen anvan, e li k ap peye w. 1, 2, 3, 4. A few minutes later. Woy, gade mesye yo pa janm vini. Ki bò yo fè la? Yo di m y al fè kous pou m tann yo la, y ap pot kòb ban mwen, yo pa janm vini. Bon, sa yo mete m fè la? Men m pa menm wè yo menm, e yo ban m yon telefòn kenbe. Kisa m ap fè? Ou kwè telefòn sa bon? Woy, li pa ouvè non, li genlè nan chaj. Oh! Bon, m gade m wè telefòn pa vann 300 mil. Woy, e pa l pa gen batri. Oh! Wè wè kòman. Wè kòman, wè kòman. Wè la gon dyare nan lari an. Ok.